Bonjou e bonswa zanmi m yo, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa, non pa m se Rose pou ou menm ki nouvo sou chanèl la. Videyo jodi a se yon ti prank m pral fè avèk tout zanmi m yo. Sa, m gen anpil zanmi, men m ap chwazi 3. M ap chwazi 3 nan zanmi m yo pou m rele. Gen 2 ki Etazini, gen youn ki Chili. M ap rele yo, m pral di yo ke èske yo gen kòb pou yo ka fè m kado oubyen prete m, paske mèt kay la ap mete m cho pou kay la depi 5 fevriye m te sipoze peye kay la. Men jodi a 12, m poko ka peye kay la, entonces tèt mwen cho kisa yo ka ede m fè, ou konprann? Si yo pa gen, pa gen pwoblèm, men si yo gen, m gentan konnen y ap ban mwen l. Ann rete branche pou m wè kijan prank la ap pase, ok? An nou ale avè m. Li poko pran apèl la non. Alo? Bonswa, kòman w ye sis? Mezanmi, ki mirak ou rele m? M sezi wi. Menm mwen m fin fè apèl la m sezi. Menm ou menm ou sezi. Wi, sa w konnen, kè m pa tèlman kontan non. Sa ki la? Ah, m gon pwoblèm la. E poutèt sa m rele w, konnen m pa rele w souvan. Lè m rele w, se yon bagay enpòtan. Ah, ok. Sa gen la? Ou konnen m ap viv pou kont mwen kounye a. Wi. Epi, pitit m nan cho. Mèt kay la tèlman ap mete m cho pou kay, pou kòb kay la. Kounye a, m te nan vakans. Kounye a la, m poko antre travay pou m ka jwenn kòb kay la. Ti kòb yo te ban mwen an, m achte manje. M achte manje, m achte tout bagay. Ti kòb la fini, m pa jwenn kòb pou m peye kay la. M pa konn si w ka ede m. Mèt kay la di m ban m dèle hasta fen mwa a. Konbyen kòb li ye? Li pa menm 100 dola menm. Li pa menm 100 dola menm. 100 dola? Non. Kay isit pa tèlman chè ke sa. Ki dat li ba ou? Li di m hasta 25 fevriye, oh, por ahí, pues, nan zòn sa a. Ebyen, m ap gade sa, tande, anvan sa. Ah, avan sa. Bon, e kon w p ap travay la, sis? M p ap travay vre, non. Si m vann ou bagay, fò m ede w, m konnen w pa gen pèsonn lòt bò a. Yeah, ou konnen m pou kont mwen. On ti mennaj pou ede m chèche, ou pa vle. Ou pa di m sa. Ah, si m tou chèche on mennaj mwen, w ap ede m? Hein? Si m tou chèche on mennaj mwen, w ap ede m? Men wi, oh. Ah, mwen, w ap fè m ri. Bagay sa fè m kriye. Bagay kay sa tèlman fè m strese, ou ka fè m ri la. Wi, pitit. Manman Ayiti. Bon, mwen m pa konn depi ki lè m voye kòb Ayiti. Bagay yo pa bon mwen menm, pitit. Ou konnen m pa janm mande w. Ou wè depi m byen avè w, m gen konbyen tan byen avè w, m pa janm adrese w. Yeah. E vre. E premyè fwa m adrese w. Wi, m pa janm mande. M pa mande moun menm. M pa janm mande moun. Paske m pa renmen sa. Yeah, wi. Enben, si se on ti kout pye yo te ban mwen, m te tonbe bò kote w la. Se on prank m ap fè epi. Se on videyo m ap fè. On videyo YouTube, e pa vre. Pa di m, eh, pa mete m nan videyo, tande. Pa fè sa. Oh, non. Pa fè sa, oh. On videyo m ap fè. Non, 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 pou m te ka wè si w t ap ede m. M konnen w t ap ede m kanmenm. M konnen w t ap ede m. Men, bon, mwen di w nan fen mwa a, m pa di w sa. Non, e pa vre. E pa vre, jwe m ap jwe. E le 5 m peye kay. Wi, depi 5 m gentan fin peye kay. Se yon blag. Ou wè jan ti fi frekan, mesye. Ou wè jan ti fi frekan. M ap pran, tande. Non, non, m ap pran, an nou tann. E, bay non chanèl ou a pou moun yo al abòne avè w, tande. Yo wè moun bon kè w ye. Bay non chanèl ou a. Ou pa ka manm piblik epi ou pa vle parèt nan videyo. Non, non, pa mete l. Bay non, bay non. Kòman, Karayib kisa pou la ye? Karayib Save? The Caribbean Savannah. Caribbean, ok, m ap ekri l nan kòmantè. Caribbean Savannah. Pa mete l non. Ebyen, ok. M t ap tcheke avè w. Wi, mèsi. M konn sa. M konnen sa. M konnen bon moun gen dèyè m. E gwo moun m ye. Dakò cheri, pote w byen, salye mari a mwen, timoun yo. Dakò, ok. Bye, ok. Alo konpè, kòman w ye? Anfòm wi. Sa w konnen m rele w la pou m di w. Ou tande? Yeah. Ah, ok. On ti kòb m bezwen pou fè m kado la wi. Bagay yo pa bon mwen menm nan moman an non konpè. Dakò. Samdi, samdi ap bon pou ou? Wi, samdi ap bon. Pa gen pwoblèm non, makò. Ou konnen bagay vakans lan kraze m, yo ban m vakans e m poko antre travay. Pa gen pwoblèm non, makò. Yeah, m te dwe mèt kay la yon kòb, mèt kay la tèlman ap mete m cho la, m te wont di w sa, tout jou wè n ap pale yo la. Mèt kay la ap frape kay mwen, vire tounen wi, e m pa sa pa konn rive m. M pa rakonte pyès moun afè m, ou konprann? Ou konnen, ou konnen e pou kont mwen, m pa gen moun k ap ede m. Entonse, dèfwa bagay yo konn rive britsoukou sou mwen. Mwen sa w di a, makò. Wi. Ah, samdi w ap gen, y ap peye w samdi? Samdi. Ah, ok. Bon, se nan, se ke samdi, m ka rive, mwen paske lè m rive nan ap peye w. Enben, kòm ou di m samdi, e sèl pou sa m te rele w pou w ka, mwen e kòb la ki enterese m wi. Tout sa w ap di m la yo pa enterese m. E vre, chak jou m ap kriye pou sa wi, konpè. Samdi la, m pa konnen, wa fè yon jan pou mwen. Mwen toujou alèz wi. Mwen toujou alèz wi, makò. Enben, pa ou konnen, e sèl nou m genyen nan Chili, e kòmsi n se yon fanmi. Mwen toujou alèz wi. Enben, pa gen pwoblèm. Non, se yon ti prank, yon ti prank m vin fè sou wi, konpè. E pa vre, non. Pa fasil bloke konsa. Tout fwa, ou konprann? Yeah, se tout fwa. Ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen nan lavi a, ou konprann? Wi. Yeah, m konnen on gran nèg, wi, on milyonè, wi. Enben, ok, sa vle di m gen randevou samdi avan, m gen randevou le avan 20 a on zanmi m. M sot rele on lòt zanmi m ankò la, li di m avan 20. Ah, li di m avan 20, l ap pran wen. Non, se jis on videyo, ou konprann sa, ou, yeah. Ou konprann? Byen, ok, konpè, m ale nan, n ap pale? Dakò, pote w byen, ok. Yeah. Alo, love. Ou la kounye a? Yeah. Ou mèt pale. On bagay enpòtan m te rele w pou m di w. Di m non. On ti kòb m bezwen pou prete m wi. M konnen w p ap travay men fè tchèk mwen paske w konnen mwen m pa konn bloke, jodi a m bloke. M pral mande Junior pou ou, m konnen m p ap bagay. Konbyen kòb ou bezwen la? Li pa menm 100 dola menm non, 80 dola. Ou konnen kay la rive m poko, kay la poko fin peye, yon sa m gen mwatye m poko gen rès la. Mèt kay la kole nan kò m la pitit. Ou konn moun sa yo a pa negosye. A kilè w peye kay? M konn peye l chak 5, men jodi a konbyen? Jodi a 12. Mèt kay la gen rezon avè m, imajine w. Men, non, poko, sa vle di, lè w di m 80 dola, sa vle di m voye 80 dola, 80 mil peso oubyen voye 80 dola ameriken? Ou ka voye 50 mil peso, monchè, ou ka voye 50, paske mwen menm m gen 100, se 150 mil. Ah, m voye 50 dola? Wi, 50 dola, enhen, bon se sa. Non, men sa, men paske w konnen mwen menm lajan m nan, mwen menm, lè m vin retire pou ou, Se sa sa m te fè w di lè m fin voye kòb mwen pou lè w retire pa menm menm bagay la w ap jwenn. E sa fè m di w sa. Men kado w ap fè m li oubyen prete w ap prete m li? Kado w ap fè m li oubyen prete w ap prete m li? M poko konnen m poko ap travay Junior m pral fè voye pou mwen m pap fè anyen. Ah e Junior m pral fè wi demen m pap ka jeni jodi a non. E pa jodi a, dam nan di m konsa li ban m asta fen mwa a, yè lè m wè l bouke frape pòt kay mwen m di l konsa li mèt fon ti tann mwen epi E map map la map tcheke kèk zanmi m, m di valè dyaspora m gen ane sa. Li di m, li banm, li banm, li di m asta 25 yo. Ah, men ok. Si se ata 25, m ka fè w kado l. Men si se mwen se yon bagay pou li ant jodi ou demen, m ta pral mande Junior pou te pou. Men si se ata 25, Eh, wap gentan jwenn li. Men map gentan ba ou. Men sa wap fè, men sa wap fè. Ok. Si se ata 25, map voye fè w kado l. Enben ok, pa gen pwoblèm. E la gen bon zanmi se gwo zafè wi. On prank m ap fè wi love. On prank m ap fè e pa vre non. On prank m ap fè e pa vre non. On videyo m ap fè. M sot rele 3 moun la. Tou le 3 moun yo ban m bon repons wi. Ah bon, non, ou menm sa. Dat m gentan peye, dat m gentan peye kay mwen menm. Ou tande kon sa, ma wè mwen ok, paske yo te konn di m chak 5. Chak 5, m gentan peye kay, m gentan peye kouran, dlo, tout bagay nèt. Ou konnen mwen, ou konnen yo te peye m kòb vakans lan, m te tou retire kòb sa yo a. M pa nan nesesite vre. E jwe m ap jwe avè w. Ou konnen kote w te ye a te gen bri, m te vle pou vwa w parèt Clinton, jis m pa t di w. E sa k fè m te di w Marilo aprè. M gentan rele, m gentan rele yon lòt zanmi. M gentan rele yon lòt zanmi Etazini. M rele yon lòt konpè m, konpè m, mari makomè m nan ki isit la. Li di m konsa samdi, li di m samdi, lòt zanmi m nan ki Etazini an, Mirlene, li di m nan fen, avan fen mwa, l ap fè, li p ap travay non. Ou p ap travay, li p ap travay. M di m ap rele nou igual. Li menm e biznis li genyen. Wi. Enben ok madanm. Enben ok, mèsi anpil. Mwen n a pale. Enhen, m ap pataje link la avè w. Ya, ciao. Ciao, ciao. Lè w gen bon zanmi, w a konprann. Ok, se la n ap met fen pou a videyo a. M vrèman santi m eksite, m vrèman santi m kontan. Mèsi anpil. Mèsi, m poko fin videyo a, talè. Mèsi anpil, mèsi anpil, anpil, anpil. Tout moun sot rele a, m konnen n ap gad videyo a. M rele 3 moun, tou le 3 ban m bon repons. Ok, nan kontak mwen m pa gen moun ki pa renmen m, ki, moun yo gen dwa pa gen, ou konprann? M konnen yo gen dwa pa gen, paske gen moun ou gen dwa ap travay moman sa, ou gen dwa ap travay ou pa gen, ou pa gen, ou konprann? E yo tou lè 3 di m, men kilè y ap fè m jwenn li, ou konprann? Bon, dènye moun nan li menm, li p ap travay, e li pa menm gen anpil tan Etazini, ou konprann? M santi m kontan, m renmen nou anpil, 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 anpil. E m konnen si m te rele lòt moun toujou, m t ap jwenn. M t ap jwenn, m t ap jwenn. Ok? Bondye pa janm kite m toke pòt on moun, oubyen pou yo toke pòt kay mwen pou kòb kay. M di Bondye mèsi pou sa. M di Bondye mèsi pou sa. M toujou travay, malgre m ap viv pou kont mwen, men m toujou fè efò pou m ka, m gen nenpòt konbyen tan la, e mwen menm k ap lite pou kont mwen. Men Bondye toujou montre m kijan pou m fè. Jou a pa janm pase. M di Bondye mèsi. Chak lè m wè mèt kay la toke pòt on lòt moun pou mande l kòb, m di, m leve men m anlè, m di, Gloire à Dieu! Gloire à l'agneau! Pa gen lòt moun non, pase Jezi. Lè w wè kòmsi ou wè kòmsi ou gen mwayen pou w fè sa k pi enpòtan. Bon, mwen renmen sa k pi enpòtan, e kay. Paske si w pa peye kay, y ap mete w deyò. Ou konprann? Sa vle di mwen mèt ap travay, m te mèt pa manje la. M ka leve maten an la. Si e sèl la m ka met anba bouch mwen, m ap mete l. Jis pou m peye kay la. Se konsa m ye. M responsab anpil nan sans sa paske se la m pare solèy, se la m pare lapli. Byen ok, m te vrèman kontan fè ti videyo a e m ri anpil. M espere ke nou te enjoy li. E m espere ke nou renmen reyaksyon zanmi m yo. Fanmi m, m pa di zanmi m, fanmi m. E yo m gen Chili. M pral gen 8 an la Chili. Yo pa Chili non, m di w Chili. Sèl konpè, sèl lòt medam yo Etazini. Men gen youn nan yo ki te Chili. Bye! N ap wè nan yon pwochen videyo. Ou menm ki apèn antre, abòne, pataje, like.